l ap fè, papa Bondye? Ayayay pitit gason m Manno vin chita pou n fè ti pale. Ou konn ou sot desann filozofi w pitit gason m. Ou te di m ou renmen doktè, pa vre pitit gason m? Ay pitit mwen m ap fè ti pale avè w. Ou konnen an Ayiti depi w wè pitit ou chita ou pa voye l lekòl se dènye klas sa m pa ka di a. M ap voye w Pòtoprens pou w al nan fakilte pou w al aprann doktè. Pa sa w te di m vre pitit gason m nan? Wi manman. Ay, ay, ay pitit. M ap voye w Pòtoprens pou w al aprann doktè. Men pandan jan m tande Pòtoprens sa a ye la a. Ay, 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 ay! Yo di m konsa, bandi fè lari nan tout kwen nan Pòtoprens, tout kote w pase se bandi. M pa vle w pèdi lavi w non Manno, m ap kite w chita sou konsyans pou fè w pap ka al Pòtoprens pitit mwen. Chita manman. Oh! Ou imajine w manman, m fin fè 14 an lekòl, lè pou m fini pou m ta al aprann yon bagay pou m anrichi konesans mwen plis, jis pou m ka itil ou demen. Konsa menm m pral ret chita pou m al lapolis? Poko Manno, pa lage pitit, kisa k nan tèt ou? Ou pap ret chita, ou pral dèyè sèkèy pot ba w pou m kriye? On sèl pitit m ye wi Manno, m pap ba w manti, kòm ou di m pap chita, m te wè konpè Ti Nènè gon moso bwa kabourèt. Depi lè l fò, bwa sa pa janm koupe. M pral mande l achte l pitit, konsa m a desann kabourèt, m a fè manje ba ou, w a koupe bwa chay ou ban mwen. Men pou Pòtoprens, jamè pitit mwen w pap fon pa kita, w pap fon pa labou. Oh manman! Manman! Ooh! Avni m fini Bondye. Kòman w imajine w manman, m fin lekòl, nan koupe bwa chabon pou m tou ale? E koupe bwa chabon k ap tou fakilte m la wi. Imajine w byen, antre nan koupe bwa chabon ane sa a, ennan, dezan, twazan, mèt di e sa k ap fakilte m. Paske, imajine w, koupe yon premye bwa chabon, se pa sa reyalite a. Nou p ap ka fè kòb vre. Nou pral achte yon lòt moso bwa ankò pou nou kontinye koupe bwa. Manman, bagay sa p ap ka bon pou mwen vre. M p ap kapab. Oh non, ou la ka bat mwen sanble. M di w m p ap voye w Pòtoprens pou w di m konsa w pral Pòtoprens, ann fè ti pale pitit mwen. Ou wè chak la ki nan leta sa k ap dirije l la, se yon pakèt moun tèt anba yo ye. Olye pou m al pèdi sèl grenn poto mitan m tèt sèkèy mwen an, si ankò ankò te gon lekòl pwofesyonèl a Bonbanopolis, m t ap enskri w ladan. Men pou afè Pòtoprens lan, Manno, si w bezwen gen de aprann Manno, pa pale m de Pòtoprens. Ou konn kiyès ki mwen Manno. Ah manman w imajine w avni m ap tou kanpe la wi. Avni m ap tou fini wi. Antre nan koupe bwa chabon e pa sa k reyalite a. Imajine w, Pòtoprens gen moun k ap viv ladan l tou. Antouka mwen menm Manno, m p ap ba w manti. Depi gen lekòl Bonbad, wi m ladan. Men pou Pòtoprens, m pale avè w m retounen pale Manno, w p ap al Pòtoprens. Oh Manno, pitit, depi m sot konpoze a m pa janm poze w non men. Oh Fresou! Wouy! Mezanmi! Ou pa aprann ki yon kanton wò la. Vin nou chita non, vin nou bouyi zen an. Mezanmi Manno pitit, an pasan pitit m gon gwo nouvèl pou w la. Pa gen nan kòsaj mwen non pitit. Toujou sou zen ou menm, bagay k ap itil ou m pral ba l la. Ah, di m. Chita m pral met nan bòl ou. Panse m deja pa nòmal la menm. Pitit, ou konnen depi lontan se medsin m te renmen, men pou jan peyi sa ye la, pa gen èvè moun ki ka fè m moute Pòtoprens pou m al nan inivèsite. Ou serye la? Ah, wi pitit. Anben, anben, ou genlè gen menm panse a manman m. Ou imajine w pou nou fin lekòl kounye a, ou pa pral Pòtoprens. Hey, poko sa k pi bèl la pitit. Yon bagay m t ap chèche anlè wi, tande pale de li men m potko janm konnen. fenk tonbe sou yon lekòl pwofesyonèl la, pitit. Lage m nan lestomak mwen non, pitit. Sa l ye? Oh, bon, pa bliye ke Leta rekonèt. Lekòl anrejistre nòmal. Hey, pitit, se bagay sa nèt. Bon, bat ki gen tout sa? Wi, pitit. Lage l nan men m, cheri. Lekòl la gen plizyè opsyon, tankou, enfòmatik, biyotik, kontabilite enfòmatize, karelaj, kosmetoloji, e dòt ankò, pitit. Wouy, jan m konprann la, pitit, m pa gen moun k ap fè m fè wonn pa. Dèfwa, frè m, n ap kouri monte, n ap kouri desann, kouri al Pòtoprens. Se pa pi byen yo pi byen moutre nou l ke la. Kanta pou mwen, frè m, m ap tou lage m nan lekòl sa a, baz. A! Monchè, ou di yon bèl bagay la vre wi. Imajine w byen, al Pòtoprens la vre. Malgre manman m t ap di m yon pawòl de Pòtoprens lan vre, e la m vin wè se reyalite a. Paske, ou imajine w al Pòtoprens la, nou pral bezwen kòb kay, kòb manje, vire nou, se kòb kamyonèt. Kamyonèt ap manje tout kòb nou. Si nou jwenn li bon bat la, m panse l ap vrèman enpòtan pou nou. Oh pitit, s on lavi wi mesye sa yo fè, men yo nan yon move peyi, yo pa konn sa y ap fè a, y ap kouri monte epi bagay la la avè yo. Kanta pou mwen menm pitit, tou lage m nan kontabilite enfòmatize a. Ah, m ap lage m nan enfòmatik la mwen menm. Hey, Manno pitit, poukisa w pa vin jwenn mwen nan kontabilite enfòmatize a? N ap ka travay ansanm wi pitit. E vre, monchè nou fini ansanm. Ban m al lage sa nan kòsay manman m pito. Antouka, ale lè w safe, di l sa pitit. Mwen menm kanta pou mwen, m tou enskri la, m pa vle pa jwenn plas non baz, paske l ap demare nan mwa sa a menm. Se 2 zan l ap dire baz. Epi sa k pi bèl la, m tou jwenn travay baz. Ouff! Mèsi Besti, m kontan wè w cheri. Ale wi men. Dakò cheri. Manman! Manman! Priyè a moute, gras la desann. Sa l te ye Mano kase met nan men soufle met nan bouch manman piti. Ou imajine w nou t ap bay tèt nou pwoblèm pou fakilte Pòtoprens, yon gwo lekòl ki anba pye nou la, nou pa t janm konnen l non. E Nono, se pa w konnen manman w pa vle la TT. Manman m ka konprann ou pa vle la TT, men m pa timoun piti manman, chita, chita, ann chita pou m eksplike w. Pa mwen, pa mwen, depi w bezwen fè m dous, se ban m ti pawòl, pa vre? Non manman, pa enkyete w cheri. Kòm ou di m chita, m ap chita. Ann chita. Manman, gon gwo lekòl, gwo lekòl ki nan Monbad la nou pa t janm konnen. Lekòl la rele FEPT, Fondmwen École Professionnelle et Technique. Kanpe la, kanpe la. Kòman lekòl la rele? FEPT. FEPT. Nan kisa w mete m la Manno piti? Manman, pa. FEPT, pa sa w tande di a, mezanmi. Pa fè tèt cho, manman, pa fè tèt cho. Pa fè tèt cho. FEPT. FEPT. Ah, Manno, ban se yon lòt bagay wi. Pa fè tèt cho. Si te FEPT, se yon lòt ti bagay, moun zuzu sa. Ala manman piti. On gwo lekòl, on gwo lekòl. Li gen yon pakèt, li gen yon pakèt bèl opsyon ladan l, tankou enfòmatik biwotik an 12 mwa. Kanpe la, kanpe la, lè w pale m de Bonbad la menm, poko. Eskize pitit mwen konnen m gen respè pou ou men pafwa lè m ap fè bagay serye m pa konn fè pa timoun. Lè w pale m de bagay lekòl la menm, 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 ki moun ki dirije lekòl sa? Moun Bonbad menm? Oh! Manman, moun ki direktè lekòl la se moun Bonbad menm. An gwo, m ka di w, e depi 2018 wi lekòl sa la, l ap bay bon jan sèvis. Ey, manman, poko, poko. E pa mwen, e pa mwen, ti gason, pa mwen, pa mwen, pa mwen. Ban m di w, moun Bonbad gon abitid, depi yo parèt Bonbad, se met lekòl sou pye, vin sesi, vin sela. Mwen m p ap fin pou m okipe w, pou m ap peye met lajan nan pòch vakabon non mwen menm. M p ap ba w manti. Moun Bonbad gon abitid, 2 jou vini, woy, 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 lajan sesi, lajan sela. Apre de twa jou, lekòl fè sa l fèmen l ale, tout malere nan kouri. Pale avè m pitit. Non manman, e pa sa. Moun yo e moun Bonbad yo ye menm wi. Moun Bonbad wi, moun atè a menm wi. An gwo m ka di w, se yon ekip jèn kale, y al lavil, y al aprann. Yo gen konsyans, yo vin bay ekspètiz yo Bonbad jis pou yo ede kominote a nan sa l ye a wi. Ou imajine w byen manman. Voye m ladan l manman oh. Pitit gason m, jan w wè manman w lan, gen istwa nou pap pale devan moun, moun Bonbad fèzè, mwen pa konn tout afè nou. Ban m di w pitit, mwen menm m vle pou w al nan lekòl la, men avan tou. Humm, Manno, Lekòl la pa chè, pitit. Non, lekòl la pa twò chè, manman. Lekòl la pa twò chè. M ka di w 3500 goud. 3500 goud, wi. Ou imajine w, si an Pòtoprens, manman, m t al nan fakilte, kòb kay ta pral sou kont ou, kòb manje, kòb dlo, kòb kouran. Ou imajine w, tout sa yo ta pral sou kont ou. Menm vire pou m vire chak fwa pou m al lekòl, se kòb kamyonèt. Vire pou m al achte yon bagay nan lari a, se kòb kamyonèt. Ou imajine w, tout sa yo ta pral sou kont ou. Imajine w, nou jwenn yon gratis konsa pou m bay. Ou konnen bagay yo di se vre, manman. Men. Ah ok pitanm, ban m di w bebe, yo pa di ki pyès yo bezwen pou lekòl la, pou enskri tou sa, konbyen kòb pou nou bay kòm obligasyon. Non, nou pa bezwen twò anpil bagay. Just n ap bezwen 1000 goud enskripsyon, apre sa, fotokopi ak de nesans mwen, n ap bezwen 2 bout foto tou, apre sa, m ap bezwen kat dèmalòg mwen tou. Pa anpil bagay. Ah ebyen ok pitit mwen ou pral enskri nan jou yo sa w panse pitit gason m? Wi manman. Oh m gentan anvi al lekòl la la wi manman. E ou pa fè ti ba mwen anvi al lekòl. Oh mèsi manman. Mèsi pitanm. Dakò manmi cheri. Kounye a cheri pale avè m nan w ap bezwen pou al enskri? Wi manman. Dakò bebe. Dakò manmi. Semèn ki pase a la, timoun yo plis vini pou kontablite. E otrefwa, mwen jwenn anpil moun tou sou kesyon karelaj, kosmetoloji. Men jodi a, nou pral gade kòman sa ye nan fòm lekòl pwofesyonèl. Èske se pa konkou n ap fè pou n pran etidyan? Paske nou vrèman gen yon kantite etidyan. N ap gade pou nou wè èske se pa konkou n ap fè nan semèn nan vrèman. Anfèt, n ap swiv pou nou wè kòman sa ap ye. Bonjou mesye. Mèsi mesye. Byenvini nan Fouben Lekòl Pwofesyonèl e Teknik. Kòman nou kapab ede w silvouplè? Mwen vin fè yon enskripsyon mesye. Ok, nou kontan. W ap bezwen fotokopi ak de nesans ou, w ap bezwen fotokopi kat dèmalòg ou e de foto, de bout foto pou enskripsyon sa a. Men, se nan ki opsyon silvouplè? Kontabilite enfòmatize. Kontabilite enfòmatize. Ok, Marguerite. Marguerite. Jean-Jacques. Ok, ok, ok. Men n ap pwofite di w tou nan lekòl pwofesyonèl e teknik, se pa sèlman kontabilite enfòmatize ki gen ladan l. Genyen kosmetoloji, gen karelaj, genyen et tant d'autres avèk filyè. Nou kapab konseye w, ankouraje lòt yo, lòt jèn yo ki nan lari an. Gen anpil ki ta prale a Pòtoprens. Men pa kont, a Fondon Lekòl Pwofesyonèl, ou jwenn tout opsyon sa yo ki disponib. Alepòk, se te Pòtoprens, men kounye a, gen jèn k ap panse pou sa. Nan Fondon Lekòl Pwofesyonèl, ou jwenn enfòmatik biwotik, kontablite enfòmatize, karelaj e kosmetoloji. E ou menm, ou vini nan pou kontablite enfòmatize, si youn nan filyè sa yo enterese w, ou kapab chwazi de, e lè w chwazi de opsyon nan Fondon Lekòl Pwofesyonèl e Teknik, gen avantaj ki rezève pou ou. Sa pa enterese w? Wi mesye, mèsi. Eske m ka pran de opsyon an menm? Wi, w ap ka pran de opsyon. Ah ok, mèsi mesye. Ou te vle fè sa? Wi mesye. Kiyès ou te vle ajoute? M gen plizyè zanmi wi. Eske m ka fè yo vini? Anchante madam. Se yo n ap tann. Paske jèn yo ale le pli souvan, se Pòtoprens pou yo te ale. Men gen jèn mesye sa yo ki la, k ap panse pou jèn yo la. Ebyen yo vini kote sa pou yo sèvis sa. Ou ka fè sa. Mèsi anpil mesye, mèsi mil mèsi. Konnen nou pa konnen sa nou fè la a wi. Dakò madam. Paske anpil moun pèdi lavi yo nan kouri moute konsa wi. Alòske mwen vin jwenn li lakay mwen menm. Fò mwen ap panse pou kò. Mèsi. Bonjou mesye. Bonjou mesye. Byenvini nan Fomwen Lekòl Pwofesyonèl e Teknik. Kòman nou kapab ede w, mesye? Anfèt, m te pase fè yon enskripsyon nan kontabilite enfòmatize. Kontabilite enfòmatize. W ap bezwen fotokopi ak de nesans ou, w ap bezwen fotokopi kat de malad ou e w ap bezwen de bout foto. Dakò, mesye, m te pase tou pare. Ok, se Potifa. Potifa Alcindor ok ok wap timid ok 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 men nou vrèman felisite w paske w soti Wapitimi pou vini aprann nou la sa fè m santi efektivman ke nou gen yon angouman pou aprann kontabilite enfòmatize men nan Foupe Lekòl Pwofesyonèl e Teknik n ap pwofite di w se pa sèlman kontabilite enfòmatize ki ladan l gen enfòmatik biwotik gen karelaj gen kosmetoloji gen oto ekòl. E ou kapab fè chwa de yon lòt si ou enterese. E si toutfwa ou chwazi de opsyon, gen avantaj ki rezève pou ou. Dakò mesye, m panse ke m ap enskri nan kontabilite enfòmatize mentnan, m ap panse pou lòt opsyon yo, dakò? Ok, men si toutfwa ou vle gen zanmi w ki nan nesesite a, ou ka ankouraje w vin nan Fouco École Professionnelle et Technique. Dakò mesye, pa gen pwoblèm. Mèsi, nou te kontan resevwa w nan Fouco École Professionnelle et Technique. Dakò mesye. Bòn jounen. Wouyy sista lekòl li ye tonton. Mezanmi dat nou chita pitit. Nal pèdi tan pòtoprens epi lekòl la la avè nou. Lekòl li ye tonton. Anmweyy gad yon lekòl jezi. Bon mwen bon mwen ta vin pale m de bwa chabon frè m Mwen menm pi bon. Bonswa klas, kòman nou ye? Nou byen chè mèt. Se yon plezi pou m akeyi nou jodi a nan FEP e antanke elèv an etidyan kontablite enfòmatize. Mwen se Ovido Claudelin, pwofesè Microsoft Excel pou filyè sa a. Pou nou kontinye, n ap fè yon kout prezantasyon. Je prends au nom de Moïse Canada. On me nomme Solon Justin. Suis-je délicate Fresline? Je répondrai au nom de Marc Vérise. Mèsi, e ok mèsi. Mèsi dèske nou chwazi FEP antanke enstitisyon ke nou prefere. E se yon plezi tou pou m akeyi nou antanke etidyan an kontabilite enfòmatize. Pwochen kou, n ap gen chans, chak elèv ap gen chans jwenn syllabus kou a nan men, pou fasilite kontinuite kou a. E se fini pou jodi a, donk à la prochaine. Mèsi. Merci, cher maître. Hey, ti Mabo, di m sa w mennen menm non pitit. Aprè tout tan sa a nou fè chita, nou pa janm al lekòl la. Epi enskripsyon an te la, nou pa t ko janm konn enfòmasyon de lekòl la non pitit. Ah, m pa regle anyen menm non, m pa regle anyen menm. M chita la chak jou, leve, dòmi, ah, anyen serye. E kounya m vin gen aktivite la, bon m ap vin lekòl. Pitit, antanke premye jou, m santi nou pral byen pase wi menn. Oh, si? Ann ale. Lekòl sa a la, nou pral kraze l wi. Hey, jan w konnen nou mastè pitit, a n ap bat pou n aprann tout bagay yo jan yo ye a. Epi sa k pi bèl la, menm wè direktè a alèz avè nou, pwofesè a alèz avè nou, si toutfwa nou pa konprann yon bagay, nou ka rele yo, nou mande yo enfòmasyon apre. Alèz, direktè a yon moun ki cool li ye. Hey, e a bon mesye gwo vant, ann tann li. Oh. Bonswa mesye dam. Bonswa mesye. Kòman nou ye? Gras a Dye nou byen wi. Bon, eskize mwen si toutfwa m deranje nou, paske m te jwenn n ap dyaloge. Men èske nou kapab prete mwen kèlke minit nan tan nou, jis pou m ka pataje kèk ide ansanm avèk nou? Pataje, nou tout ba ou 2 minit lan, mwen pran 5 menm. Donk, avan tou, mwen se senatè Jolicoeur. Hey, senatè, senatè, nou gen lajan, hey! Nou gen lajan, nou gen lajan. Senatè pral vide lajan sou nou, wi, frè a. Alò, jodi a se yon plezi pou mwen rankontre nou. E depi nou rankontre senatè Jolicoeur, nou wè espwa. Si nou te nan chomaj, nou wè travay. E si nou te nan povrete, nou wè richès, nou wè lajan. Paske m ap panse pou nou. Hehe, pitit, gen koze, gen koze. Kòb pral tonbe. Donk, an pasan, mwen se yon moun ki vrèman renmen ede jèn. Mwen se yon moun k ap panse pou lajenès. Menm si. Pwoblèm la, bòs la. Senatè yo pran twòp tan pou ban nou kòb la, yo deja raze. Tande, tande. Èske an Ayiti menm y ap pase? Donk, mwen pa konnen pou lòt yo, men mwen menm, mwen se eksepsyon pami règ sa a. Mwen se yon moun k ap panse pou lajenès. Anba tè ou soti. Donk, jodi an, mwen pote yon gran opòtinite pou nou. E m konnen l ap enterese nou. Gen travay. Fè yon ti tan, m ap rive sou ou. Fè yon ti tan, m ap rive sou ou. Donk, jodi a se kisa m vle pataje avèk nou? Kòm mwen di nou deja, mwen se yon senatè. Donk, mwen bezwen yon gwoup jèn pou mwen mete bò kote mwen. Gwoup jèn sa a ki pou travay ansanm avèk mwen. Donk, m ap konsidere nou kòm etan bra dwat mwen. Ki enfòmatisyen la? Donk, depi jodi a, konsidere ke tout pwoblèm nou te genyen fini. Donk, nou p ap gen pwoblèm sur le plan financier. Donk, m ap jere nou, m ap jere nou nan tout sans. Men, se kisa nou. Poko senatè, lè w di w ap jere nou nan tout sans, w ap ban nou travay, e pa sa? M ap rive sou nou. Se kisa nou pral fè pou mwen? Kòm mwen wè nou se yon ekip jèn gason, jèn fanm, nou gen kouraj, nou ka travay, sa ke nou pral fè pou mwen, nou pral bloke Floxy pou mwen. Oh, bloke senatè? Lè w pale de bloke, kisa w vle di menm? Esplike nou. Tande, tande. Anmwey, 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 pa di nou bloke Floxy! Tande, tande. Tande, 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 tande. Nou pa wè jan Babekyou ap byen pase? Nou pa wè jan Izo ap byen pase? Nenpòt sa yo bezwen, yo gen kòb, yo gen lajan, y ap byen pase? Nou pa ta renmen byen pase tou? Nou renmen rete nan lamizè? Senatè, senatè, ou twò cho. Ki egzanp Babekyou Izo ap pran la? Eksplike nou pito. Ban m di nou yon bagay. Nou se yon gwoup jèn gason, jèn fanm, nou ka travay. Donk, nou gen kouraj, nou ka travay. Donk, sa n ap fè pou mwen, n ap bloke Floxy. Paske nou bouke pale sou rezo sosyo, nou bouke pale sou radyo, men vwa nou pa janm pase. Imedyatman ke nou bloke Floxy, anwo pa moute, anba pa desann. Donk, tout timoun pa ka al lekòl, mache pa ka fonksyone. Lè sa a, y ap tande nou. E nou gen yon gran oryan bò kote nou, yon senatè, yon moun k ap sipòte nou. Donk, nou p ap gen pwoblèm zam ak minisyon, nou p ap gen pwoblèm lajan. Donk, degaje nou pou nou mete nou bò kote nou, pou nou mete nou bò kote nou, m ap met bagay nan men nou. Ey, ey, senatè. atè, m poko konprann ou. Ki lang w ap pale menm la a? Bon. Pale nou pou m konprann. Poko, ann ranje, m poko konprann sa senatè ap di la. Mwen santi nou poko vle konprann mwen. An atandan, ban m met sa nan men nou toujou. Sa se twokèt la, chay la dèyè. Oh! Oh! Gad jan w bay lou mesye! Sa gen ladan konsa? Antouka, antouka, mwen met bagay nan men nou. Donk, mwen pral nan yon rankont, n ap gentan pale, dakò? Oh! Oh! W ap rele lapolis, talè, talè, talè. Men, pran valiz w la. Senatè, pran sa w la nan men. Senatè, senatè. Oh! Nou poko konprann. Apa se zam ou ban nou? Eksplike nou. Apa se zam ou ban nou? Kounye a pou jan peyi a ye la, ou vle pou n kontinye bloke peyi toujou? Senatè, senatè, poko. Jan Matisan pa ka al Dèlma, sa pa di w anyen? Senatè, Gonayiv pa ka rive Pòtoprens, sa pa di w anyen? Senatè, menm Gonayiv pa ka al Pòdepè, sa pa di w anyen, senatè? Senatè, moun Jeremi yo poko janm ka rantre Pòtoprens non. Sa poko di w anyen toujou? Sa fè m santi w konplote ou. Sa fè m santi se ou menm ki koz tout bagay sa yo, ou ladann. Sa pa di w anyen toujou? Kounye a w pote zam ban nou pou n kontinye bloke peyi? Pou n fè san koule nan peyi sa toujou? Pou n touye frè ak sè nou yo? Sa pa di w anyen, senatè? Antouka mesye dam, mwen met bagay nan men nou, donk m pral nan yon rankont, n ap gentan pale, dakò? Poko senatè, poko. Pale senatè. Fò w di ban nou eksplikasyon. Tankou w menm senatè nèg gwo vant sa a, jan m ap gade w la a, y ap mete plastik sou moun ki gen menm san avè w, sa pa di w anyen? W al dè zam pote ban nou, m p ap ba w manti, jan w vin chaje a konsa w ap tounen granbwa. Mesye dam, kòm m wè nou inosan de sa k ap fèt la, ta sanble nou dakò ret nan mizè, nou dakò ret nan grangou, yon opòtinite konsa nou pa vle sezi l, antouka m pral nan yon rankont, mesye dam, a la pwochèn. Non, senatè, pou nou menm, jan sa ye la, malgre tout bagay, se pa zam pou nou oblije kenbe pou nou soti nan sa nou ye a. Se pa san frè nou yo pou nou fè koule pou nou soti nan sa nou ye a. Men se tèt ansanm. Ann pran konsyans. Paske si w vini avèk mesaj sa a pou nou la, nan kisa w lage nou? Èske w kwè n ap soti nan sa nou ye a? Se vo ban nou zam pou n chavire gouvènman an. Men ou menm ou pral pran plas. Y ap goumen kont nou tou. Rete la senatè. Ban nou yon ti eksplikasyon. Nou pa ka kenbe l pou ou senatè. Kenbe zam sa yo senatè. Nou pa ka kenbe l pou ou. Fò w ti kenbe l. Alo lapolis! Alo! Gon chimè k anvayi nou la a wi! Nan lekòl foutbòl, lekòl pwofesyonèl la. Oh, gen kòmandan, gen kòmandan, gen kòmandan. Wi, kòmandan, se pa nou chita la n ap pale bagay ki konsène peyi, ebyen vwala nou gen senatè, m pa konnen si nan pa te soti. Ebyen vwala l vini la, se yon malèt zam li pote pou nou, li mande pou nou kontinye bloke peyi a. Pou anwo pa monte, anwo pa desann, timoun pa al lekòl. Ede nou avèk senatè a maestro. Oh! Sa e pa senatè. Ou poko tranble, sa w ko wè. Avan bagay pou dènye mo. Mesye dam, mwen vrèman dezole le fè ke m te kite opòtinite travay pou m kreye pou nou, men m te vin chwazi ban nou sa. Na va padone m. Alò, mwen ankouraje tout jèn pran chemen lekòl, paske nan jan Ayiti ye la a, moso ledikasyon se youn nan bagay ki kapab ede nou. Mesye dam, mwen vrèman dezole.